Gen plizyè atik e m pral eseye gade pandan semèn nan si m ta fè yon ti rapèl pou. Genyen yon atik ki sòti ki mansyone ke ta gen yon konpayi prive ke leta ayisyen ta bay lajan nan lide pou al ede konbat Viv Ansanm. Epi sa fè yon veritab boom sou rezo sosyal yo nan peyi Dayiti. Prezan pou mwen se yon rimè, se bagay k ap pale nan jounal e pa gen okenn moun k ap dirije nou an Ayiti ki janm pale a popilasyon ki di l men devan ki ka de figi, de ki sitiyasyon l ye e men kisa l deside fè. Men sa pou w konprann la se yon doub operasyon sa ye. Yo rele sa yon operasyon mache prese, yon operasyon ki alafwa politik e ekonomik. Fò n pa bliye ke youn nan premyè deklarasyon ke moun k ap dirije Lèzetazini yo, ki te alabaz veni Kenya an Ayiti, youn nan premyè deklarasyon yo te fè, e atravè mesye Marco Rubio ki sekretè deta ameriken, li te di ke yo pa rekonèt mesye CPT ki la yo, yo pa gen lejitimite, yo pa kab diskite afè leta avèk yo. Donk, m sipoze sa te mete yon panik nan kan gouvènman an pa rapò a tan k gentan pase e sa l te gen pou l te fè ke l pa fè. Mentnan, yo vin nan yon sitiyasyon politik, dotan ke yo wè ke Marco Rubio ankò avèk chita avèk Repiblik Dominikèn, epi yo genlè deside pou y al nan l'OEA. E moun ki pral prezidan l'OEA te pran pozisyon piblik, di ke li pa wè kisa l kab gen pou l diskite a mesye sa yo. Donk kounye a mesye sa yo vin tounen, ni gouvènman an, ni CPT a, yo vin tounen Sogexpress, se pa ti vitès. E ke si yo pa fè yon bagay pou yo soti tèt yo nan petren an, yo kab pèdi pouvwa. Donk yo fè yon operasyon ki gen 2 moman ladan l. Yon moman politik, ou wè y al chwazi yon gwoup mèsenè ki dirije pa yon moun ki pre prezidan Donald Trump. Donk yo fè yon kou politik pou yo di y ap pran dè dispozisyon, fè yon ti tann mwen. Mentnan yo vin avèk mesye a ki yon ansyen Navy SEALs, yon moun ki ekstrèmman kalifye, men ki te gen bagay Blackwater la, ki te gen yon istwa ekstrèmman difisil atravè lemond tou. Donk, depi mas nèg yo la, depi lè w tande yo t ap bay dwòn kamikaz yo, se yo menm ki te kòmanse ap opere. Men di pwen de vi entèn, yo mal monte operasyon. Yo mal monte operasyon sur le plan technique, paske premye bagay nou sonje te gen yon divizyon ki te mete ant primati e lapolis. Opwen nou sonje gen yon bon moman se te batay ki t ap fèt pou primati wè ki zèl ta kab jete chèf polis la. Opwen ke yo vin di ke yo monte yon task force nan primati a, sa ki yon bagay ilegal. Paske Leta ayisyen rekonèt lame, lapolis, e gon bagay ki rele BSAP ki la an atant. Donk, yo di nou ke yo mete yon bagay ki yon task force. Yon task force an Ayiti, kisa l ta kab ye? Se yon inite espesyal kankou lè yo te monte UTAG la, ke yo te kab tire nan lapolis la, oubyen yon konbine, yon konbinezon de lapolis e de lame. Se pa sa yo fè. Donk, yo fè yon fòs paralèl ke Leta ayisyen pa ofisyèlman rekonèt. Sa ki yon bagay ki totalman ilegal. Mentnan, yo aktive li, men nou konstate ke sa pa bay rezilta yo t ap atann yo. Poukisa? Sur le plan technique, yo mal monte sa a tou. Paske yo kòmanse itilize dwòn kamikaz yo. E nou sonje m te ba nou entèvyou, m te di nou yo fè mal yon bon bagay. Dwòn ke yo itilize yo, se sont de dwòn eksplozif yo ye. Karakteristik dwòn eksplozif la, se tankou yon grenad a fragmentation. Se kankou ta fè yon feu de couverture. Or, le principe des feux de couverture, se yon fe ou fè ki pou pwoteje twoup k ap evolye o sòl yo. Donk, lè ou fè feu de couverture la, ou voye grenad la, ou voye dwòn kamikaz la, li mete yon pagay nan ran moun kote ou gen pou opere yo. Men pou. M ap kite n fin tande kolonèl la. Lè w ap tande kolonèl Riner Rébu, Lè w ap tande Rebu, Mario Andresol, wè kòman Mario fini. Bon, dayè menm Kolonèl Rebu te kwè nan Mario. Pa gen pwoblèm. W ap tande Reginald Delva, wè m te pale avè l avanyè la. Ou santi ke solisyon peyi a li la. Ou santi ou ta di bon gen lespwa. Mwen menm, m pa twò kritik nèt nèt kont Rebu paske m pa rantre nan detay lè misye te nan lame, bagay sa yo, dayè m potko viv moman sa yo, men m tande moun k ap pale. M jis pran misye pou sa li ye nan peryòd ke mwen konnen l la. Sof ke sa m ka konstate, depi lè m konn misye, l pa janm pale lòt bagay ke zafè sekirite. Kounye a, si w mande m ki rezilta li bay deja, bon, m pa ka di w twòp bagay. Toutfwa, m ka di w m pa t vrèman wè misye nan yon gwo pòs de responsabilite sou zafè sekirite, si wi ke sou Privert, yo te bay misye yon pòs pou te jere yon eleksyon. E de fèt, eleksyon an te pase. Li te pase nòmal. M pa konnen. Mentnan, e sa fè mwen m te di ke Dayè se sèl mwayen tou n ka dekouvri tout blofè nan peyi an. E se sa k rive Mario Andresol jodi an. Mario tèlman pale, l pale, l pale, li montre ke l gen tout solisyon nan plan men li, epi finalman yo mete l on kote epi yo eklipse l. Donk si n ta vle kounye a pou n plis kritik anvè Kolonèl Rebu, paske sa misye ap di yo, yo parèt syantifik, yo parèt sanse, yo parèt kòrèk, sa l ap di an. Ok! E sa t fè gen anpil moun ki di mwen menm depi lè m piti, se Rebu m toujou tande yo ap envite kòm sesi nan zafè sekirite. Bon, ok! Men ou oblije envite l paske sa l ap di yo, tèm yo, yo fonde, yo egziste, yo kòrèk. Ou oblije envite l. Gen lòt moun ke n ka toujou envite, k ap pale. Men kounye la, pou n kapab gen asirans de sa Rebu ap di an, fò nou kòmanse teste l. Èske n ap kite misye mouri n pa teste l? Paske mwen m te panse nan gouvènman k ta prale la, yo t ap lage pa egzanp ministè defans nan men misye. Yo t ap lage nan men l ministè enteryè etsetera. Oubyen m pa konnen yo ta, men m panse defans t ap trè itil. Kounye a si misye rive nan tèt ministè defans, e se sèlman teyori a, paske l t ap sispann pale nan radyo tanzanzantan. Paske la pa gen teyori se pratik. E se sa m ap di tout nèg ki chèf an Ayiti yo. Lè w rive nan yon pòs de responsabilite, malgre tout sa w genyen kòm konpetans, kòm savwa, kòm kapasite, si w remake w pa ka delivre, ou gen yon sèl chwa pou w fè, remèt demisyon w. Se ke nèg an Ayiti pa fè fasil. Sa vle di mwen menm, m t ap renmen pou yo te teste Kolonèl Rebu, men yo pa janm fè sa. Sa di misye riske mouri ke n pa jwenn li vreman nan yon bon pòs de responsabilite lè sa n t ap wè longè misye. Amen wè son peyi difisil monchè. Peyi. Epi bon m di w, m pral bloke yon pakèt moun anba live yo. E n ap pale peyi, kounye a w ap pale m de moun k ap radote, k ap chèche atansyon bagay sa yo. Alò w panse moun sa yo gen pawòl pase TT? Kèlèswa moun ki di sa, m ap bloke anba live yo. M pa bezwen nou la, al chèche zen nou yo. N ap pale peyi la. E se nou ki met Ayiti nan sa l ye a. N ap pale de peyi, w ap pale de brasè, Ford 4 pedal, 5 pedal, moun ki fè gè kako, gè pikè, premyè, dezyèm gè mondyal, k ap radote, k ap di koze yo pa bezwen. Kèlkeswa moun k ap pale bagay sa yo, m ap bloke yo anba live la. E peyi n ap pale la. Ann vanse Kolonèl Rebu. On bon bagay. Drone ke yo itilize yo se son de drone eksplozif yo ye. Karakteristik drone eksplozif la se tankou on grenad a fragmentation. Se kankou ta fè on feu de couverture. Or le principe des feux de couverture se on feu ou fè ki pou pwoteje twoup k ap evolye o sòl yo. Donk, lè ou fè feu de couverture la, ou voye grenad la, ou voye drone kamikaz la, li mete yon pagay nan ran moun kote ou gen pou opere yo. Men pou sa w fè a rann ou sèvis, fò w kab mache pou fè pye sòl pou w rantre. Yo pa fè sa. E mesye e dè mèsenè p ap janm fè sa. Paske gen yon prensip, nèg ki mèsenè a li menm li pa vin pou l mouri. Paske se yon nèg k ap fè yon djòb danjere pou anpil lajan, l ap touye tout bagay ki anfas li. E l ap òganize l li menm pou pa viktim paske l bezwen kouri leve pou l al jwi lajan ke l pran an. Donk, mesye e politik ann Ayiti yo, sa yo fè la se yon operasyon politik pou wè si yo ta kab gentan pran devan sa administrasyon Trump lan genlè anvi fè pou ta voye yon twoup ki an deyò de kontwòl yo. E an menm tan yo fè yon operasyon ekonomik. Paske kontra sa yo, dayè se pa yo menm ki di nou yo te fè anyen, se New York Times ki denonse yo. Mentnan jeneralman kontra sa yo kisa yo fè? Lè yo fè yon kontra ki vo 10 milyon dola, w ap jwenn yo pral mete kontra pou 40, 30, 40 milyon dola. Paske nèg yo nan kè sote, yo konnen yo kab gen pou kouri, yo pa vle kouri lè pòch vid. Kounye a, pwoblèm nan, kote popilasyon an ye nan sa? Nad marinad. Nad marinad. Bagay misye ap fè la a pa kapab solisyone pwoblèm ki gen la a, antouka jan y ap fè l la. Sèl chans Ayiti te genyen, se te mete yon kòmandman inifye, yon bagay yo t ap rele Konsèy Nasyonal de Sekirite a. Yo ta mete li, ki t ap fè lapolis, lame, e petèt les structures de renseignement, e petèt de twa moun yo te kab triye nan bsap, fè yon estrateji global, fè yon distribisyon de tach avèk akonpayman popilasyon an. Yo t ap jwenn de rezilta an mwen de 2 a 3 mwa, de rezilta nèt nan sa. Ranfòse lapolis, lame, e Kenya. Answit, de twa moun yo te kab triye nan bsap. Paske pou w fè yon operasyon nan kapital la, fò w sèkle tout rès peyi a dabò. Kòm nou pa gen anpil fòs, e ke nèg ki nan bsap yo, yo ase souvan entegre nan espas depatmantal yo, ou te kab itilize yo pou dè misyon de sirveyans an konpayi dè strikti nasyonal de sekirite. E answit, itilize fòs nou genyen yo alenteryè pou rezoud pwoblèm nan. Sa t ap pèmèt ke lapolis nasyonal la t ap tou restriktire tèt li, lame a t ap pran fòs avèk materyèl e ekipman, donk lè fòs gouvènemantal t ap restriktire tèt yo. Bagay yo fè la se yon operasyon politik e finansyè. Mentnan, sur le plan technique, sur le plan technique, li p ap kab bay rezilta. E m pral esplike poukisa. Ann di yo vin avèk 150 mèsenè. Kisa yon mèsenè ye? Dayè, nèg yo pran ki chèf bagay sa, se yon nèg ki te nan Navy Seals. Moun sa yo, sa yo fè, yo fè dè operasyon espesyal. Sa vle di ke fòk yo gon travay de ransèyman total ki fèt. Lè travay ransèyman sa a fin fèt, yo aji sou yon pwen byen detèmine pandan yon tan ki trè kout e yo retire kò yo. Paske tip operasyon sa yo, nèg yo pa fè l pou yo mouri. Yo fè l avèk dè efektif ki piti, men fò yo gen yon enfòmasyon presiz. Operasyon y ap monte la gentan gate depi lè w sonje. Si n sonje lè yo te gen dwòn yo te itilize, epi yo te, Babekyou te bay yon temwayaj, li te di ke si se pa t yon nèg ki te bò kote l, youn nan ti sòlda yo ki te pouse l, li t ap mouri. Sa vle di kisa? Sa vle di yo te monitore telefòn misye. E atravè telefòn misye, yo te konnen egzakteman kote l te ye. Se sa, lè nou wè m te ba nou yon entèvyou, m te di la géolocalisation de la cible. Yo konnen ki bò moun yo bezwen an ye nan espas jewografik la. E lè sa a, yo nèke monitore aparèy la, aparèy la ap etenn moun nan an dirèk. Sof ke lè sa a, yo te itilize yon dwòn eksplozif, yo pa t itilize yon dwòn datak. Paske si se te yon dwòn datak, sib la t ap mouri e prèske mouri pou kò l. Klè. Ekoute, lè nou rive men fò n tande ti rès pawòl sa. Menm si w nèg, kòmsi w gen dwa pa renmen misye. Men sa l ap di yo fonde. Se sa k fè m te di ke dwòn ki la a se yon dwòn politik, li pa teknik. Paske yon dwòn a rekonesans fasyal, se yon danje li ye. Si m pwograme l la a pou l ale sou tèl moun avèk m gen imaj moun nan etsetera apati de done syantifik teknik, enben byen si li pa gen kou manke. E sa k fè m te di nan kad dosye yo pale de mèsenè yo, paske kou w di mèsenè ou wè lajan, se yon gwoup moun ki vin travay pou kòb yo. E yo travay swivan sa moun ki rele yo a rekòmande yo. Kisa sa vle di? Sa vle di ke Si nou konstate gen dwòn k ap tonbe chak jou epi pa gen anyen ki rive, se sa gouvènman an mande yo pou yo fè. Paske lè w pale de mèsenè, se yon seri de nèg ki san fwa ni lwa. Sa di si w mande nèg yo ba w vilaj, y ap ba w vilaj. Èske w konprann? Donk si w ta wè gen bagay k ap tire epi se sou kote l tonbe, menm yon machin nèg yo pa sible vrèman, se sou kote machin, se sa gouvènman an mande yo fè. Gouvènman an di mesye ekoute, nèg yo ap bay presyon la, ann ba yo presyon tou. Pou n montre yo bon n ka rive sou yo men n p ap fè yo anyen paske n bezwen yo pou politik, pou lè gen eleksyon. E se sa k fè Ayiti nan eta l ye a. E sa k fè m te di, lapolis nasyonal. Le DG de la pnh, Rameau Normil, misye pa gen kontwòl anyen nan zafè drone yo. Chak m di sa nèg te toujou ap pran kontrepye men son verite l ye. Paske drone nan li plis politik ke teknik. Si drone nan te teknik li bay rezilta deja. Si drone nan te teknik li ta bay rezilta deja. Se paske se yon drone politik itilize par le gouvernement. Antouka. Kite l mache Ti John. Monitore aparèy la, aparèy la ap etenn moun nan an dirèk. Sof ke lè sa a, yo te itilize yon dwòn eksplozif, yo pa t itilize yon dwòn datak. Paske si se te yon dwòn datak, sib la t ap mouri e prèske mouri pou kò l. Dwòn datak la t ap tiye youn ou de twa moun pou kont yo. Yo pa t ap gen posiblite pou atenn 10, 15, 20 moun ansanm. Dwòn eksplozif la li menm gen dwa blese 15, 20, 30, 40 moun e moun ki la kote l tonbe yo gen dwa mouri dirèkteman. Donk yo te fè yon erè teknik. Mwen kwè ke kounye a difikilte yo gen, ou pa tande y ap lage dwòn toupatou, y ap boule bagay toupatou, yo pa kab tonbe sou yon sib espesifik. Poukisa? Mesye bandi yo gen lè modifye sistèm jewolokalizasyon yo. Apati de la, yo pa kab vin pran. Ou pa tande tout moun ap di w, wi m tande atak, m tande atak, m tande atak, m pa tande Lanmò 100 jou mouri, m pa tande Jeff Canaan mouri, m pa tande Babekyou oubyen Izo mouri. Paske yo menm yo se de sib espesifik. Sib espesifik la fò w monitore l. E pou w monitore l, ase souvan se li k pou ba w enfòmasyon an. Donk mesye yo chape anba 2 premye kou yo, m gen enpresyon mesye yo fè de modifikasyon pou yo pa jewolokalize yo fasilman. Donk moun k ap opere yo vin nan, yo prèske yo nan voye monte. Yo nan lage bagay, tiye moun, men yo pa konn ki moun yo tiye a. Kòmsi yo jis ap lage. Afè Black Matters la, fò gouvènman la di nou. Eske moun yo tiye yo se son dè bandi? E si se pa dè bandi kiyès ki responsab? Donk nou menm kòm laprès fò n ta pale avèk gouvènman an pou yo ta montre nou kontra a. Paske yon gouvènman pa kab pran fè kontra avèk yon seri de etranje, mennen yo vin nan peyi a avèk yon misyon trè klè touye moun. Epi nou pa konn kiyès, nou pa konn ki moun. Se kankou yo ta gen dwa tiye nenpòt ki moun yo vle. Oubyen yo tiye nenpòt ki moun, se pa sou responsabilite yo. Si sa rive, dega ap monte sou responsabilite kiyès? Donk se la ke gouvènman an ta gen pou l ta reponn kesyon. Ki konsekans ou panse sa kapab genyen sou popilasyon sivil la? Sou popilasyon sivil la, tout kalite move konsekans. E pou de rezilta ki p ap obteni. E m pral esplike nou poukisa yo pap obteni rezilta yo. Mesye yo gentan fè yon sèklaj prèske peyi a. Paske yo nan Latibonit, yo ale vè le sid, yo sèkle kapital la totalman. Yo gen omwen ant 15 e 20 pwen pou ta atake yo similtaneman. Kounye a w konn kisa w pral wè? Ou pral wè lè yo atake yon pwen. Pa egzanp, yo atake Vitelòm nan Tòsèl avèk anpil fòs, sa se lapolis. 2 jou aprè, ou wè Vitelòm montre w li gen fòs, li gen kapasite l mennen yon atak sou sou Bèlvil oubyen kote Vivi Mitchell. Sa vle di li montre w ou te fè atak la, men m gen kapasite de reponn toujou. Kisa w gen ou pral wè? Lè gen yon gwoup ki atake, ou pral gen plizyè lòt gwoup ki pral riposte e poze dèzak kont lapopilasyon. Difikilte mesye bandi yo gen kounye an, Sè ke yo bezwen popilasyon sivil la kounye a. Paske popilasyon sivil la ap gen pou sèvi yo de boukliye. E se la sa pral antrave aksyon twoup gouvènmantal yo. Donk, mesye Black Waters k ap vini yo, oubyen ki la yo, kounye a yo pral tonbe nan yon lago kache, yo pral tonbe ap kouri toupatou. Donk yo p ap kab efikas, paske tip operasyon entèvni nan plizyè pwen toupatou a, kontrè a taktik yo. Paske taktik yo se yon pwen espesifik, yon kout pwen, yon operasyon espesifik epi yo retire kò yo. Donk, mesye politik yo, rezilta yo kab atann nan, yo pral tonbe nan òje, yo pral tonbe nan kouman, pwolongasyon, e bagay la, ò yo pa gen tan yo menm. Paske ou wè ti mannigèt yo fè pou afè lage sòt de bagay, konstitisyon pou referandòm nan. Se yon mannigèt. Se yon bagay y ap fè sur le plan politique pou montre w ke yo vle al fè eleksyon. Men tou lè 2 operasyon yo rate, ni operasyon sekiritè a, ni operasyon politik la, paske yo pran ta e yo anndan yon movèz estrateji. Sèl sa yo k ap genyen, ti lajan ke yo pran. Klè, klè, klè. M panse ke Kolonèl Rémy misye kòrèk. E sa k fè mwen pase li paske e menm.